nivo pon an, paske jodi a se mache nivo de fè, gen anpil moun, epi gen yon polisye ki sispèk, ki wè gon eleman sispèk k ap rive sou li, epi li kanpe, li kanpe l, epi misye pa kanpe, epi dezyèm polisye a li menm ale jisteman pou l kanpe l, epi misye kage, li rale yon pistolè de kalib 9 milimèt, li tire an direksyon polisye a, e polisye a erezman li fè yon woulo, epi li stope misye. Ok, donk se konfime ke Anel Joseph ki te evade toutalè a, alò yè nan prizon Kwadèboukè a, donk misye nan yon echanj, nou ka di l konsa, nan yon echanj de tir avèk lapolis, lapolis stope misye. Li stope, li stope e li blese mòtèlman. Ok, bon, alò, bon, nouvèl la tout moun genyen li, men ban nou tou mande w non. E kijan sa ye nan nivo, m ta di, ankèt oubyen envestigasyon ke n ap mennen sou sa k te pase nan Kwadèboukè yè la? Ou pa, e l ap ankò mye pou m ta repale sa avè w, paske gen plizyè medya k ap rele m an menm tan, e m ap fè mwen le devwa pou m enfòme radyo yo a tan, an tan reyèl. Un peu plus tard, oubyen n a repale de sa ankò, men o nivo sa k te rive an, e jan n te pale yè swa lan, genyen yon rapò preliminè, genyen yon ankèt administrativ e yon ankèt jidisyè. Ebyen ok. Mèsi anpil, Enspektè Garry Desrosiers. Donk, genyen checkpoint k ap fèt o nivo pon an, paske jodi.